Bonswa, bonswa, zanmi m yo, fanmi m yo. Chanèl Genie Production salye nou trè fò. Kòman nou ye? Bò kote pa nou ak Jezi, tout bagay byen. Zanmi m yo, fanmi m yo, Genie Production antre lakay nou. E zanmi m yo, fanmi m yo. E kisa Genie Production e pote pou nou e jodi a? Se Genie Production ki vini avèk yon fèyte, se fèy kachiman. E fèy kachiman sa a bon, e gen moun ki gen san wo, e gen moun ki gen, gen moun ki rete bonè tou, sa ap pike yo nan tout tèt yo, pike yo nan tout kò yo, e y ap grate kò yo. Ou konprann? Y ap grate kò yo, e sa ap pike yo. E lè w rete bonè, e ou konnen, lè w rete bonè, sa pa nan jwèt ak moun. Ou konprann? Lè w rete bonè, sa pa nan jwèt ak moun, e sa ap pike w nan po tèt ou, sa ap pike w nan tout kò w. Ebyen, w ap bezwen fèy kachiman sa, w ap bouyi l. Pandansetan w ap bouyi l, w ap bwè 2 gòje. Apre lè w fin manje, w ap kapab pran 2 gòje. Ou konprann? Fanm ansent pa ladan l. W ap kapab pran 2 gòje. E lè w gen san wo tou, ou fè sezisman, ou konprann, kò ap pike w, tout po ap pike w, po tèt ou ap pike w, l ap kapab ede w. Ou konprann? Zanmi m yo, l ap kapab ede w. E li bon tou, lè timoun nan gonfle, e timoun nan ta manje yon ti lè ki two ta, timoun nan gonfle, l ap ede w. W ap bouyi li, w ap bay timoun nan yon kiyè, e w ap wè ke si l te gen ti tranchman, e l p ap rele ankò, ti tranchman ap kanpe. Ebyen, gen anpil moun ki pa konn poukisa fèy kachiman bon. Men kachiman se yon gwo remèd li ye. Se yon gwo remèd li ye. E gen yon sè ki te vin lakay mwen, li t ap di m sa pike l, sa pike li. Lè m te esplike li, l al bouyi l. Li di, se pou yon gwo doktè w te ye. E sa l te di m, m tonbe ri, depi yon gwo doktè. Li di w konn depi lè m fin bouyi fèy kachiman, po tèt la pa pike m jan l t ap pike m nan ankò. Y ap retounen rebouyi l ankò, li bwè l ankò, li pa janm santi po tèt la pike l ankò. Ou konprann? Ebyen, zanmi m yo, m ankouraje nou. E si nou gen timoun ki gen tranchman, ki gonfle, ki yon ti jan manje two ta, e w ap kapab bouyi l, w ap ba l yon kiyè, w ap met yon ti sèl ladan l, w ap kapab ba l yon kiyè, apre lè l fin manje, e vant fè mal la ap pase, e gonfleman ap pase, e se pou sa fèy kachiman an bon. Ou konprann? Kit li te gason, kit li te fi, sèl fanm ansent ki pa ladan l. Paske fanm ansent pa pran remèd fèy. Ou konprann? Ebyen zanmi m yo, e se sa, se fèyte sa, e chanèl Genie Production te pote pou ou. E m ankouraje nou zanmi m, m ankouraje nou fanmi m yo, al abòne sou chanèl la. Abòne sou chanèl la e kite yon love sou chanèl la. E sa t ap rann chanèl la avanse, se sa t ap rann chanèl la grandi, se sa t ap rann chanèl la kote ke l vle ale a. Se nou menm ki kapab rann chanèl la ale kote l vle ale a, fanmi m yo. Ou konprann? San nou, pa gen chanèl. San ou, pa gen chanèl. Se avè ou chanèl la ap avanse. Se lè w asepte chanèl la antre lakay ou, l ap kapab avanse. Ou pa konprann? L ap kapab fè pwogrè. Ou konprann? Klike sou chanèl la. Ou konprann? Abòne sou chanèl la. Kòmante sou chanèl la. Kite yon like sou chanèl la. E se sa k ap rann chanèl la grandi. Se sa k ap rann chanèl la avanse. Se sa k ap rann chanèl la fè pwogrè, timoun. Al abòne sou chanèl la e nou p ap regrèt. E gon bèl videyo sou chanèl la. E t ap fè kè nou kontan. T ap fè lajwa antre nan kè nou. Apre Papa Bondye, e chanèl la ap rann lajwa antre lakay nou. Ou konprann? N ap ri. E ou konn ri pou kisa l bon. Al gade. Ou konprann? Al gade, al gade videyo sa e kite. Ou konprann? Kite yon abòne sou chanèl la e kite yon love sou chanèl la. E se sa k ap kapab rann chanèl la e grandi. E se avèk ou l ap grandi. Timoun mwen yo, e zanmi mwen yo. Nou konprann timoun mwen yo? Ebyen, ale al vizite chanèl sa e nou p ap janm regrèt. Paske gen bon ti bagay sou chanèl la e t ap fè kè nou kontan. Gen bon ti bout bagay sou chanèl la e t ap fè kè nou kontan, e t ap fè souri e vini sou lèv nou. E nou konnen lè ou pa gen souri sou lèv nou, nou granmoun rapid. Men depi n ap ri, souri vin sou lèv nou, n ap rete jèn. Se sa Jene Production pote pou nou, e zanmi m yo, fanmi m yo. Jene Production ta vle nou rete jèn, rajeni nan Leseyè. Ke Bondye beni w, zanmi m yo, e m priye nou an gras, e kote Bondye ap lage benediksyon sou nou an labondans. Ale sou chanèl la, ou konprann? Ale sou chanèl la, ou konprann? Abòne sou chanèl la, ou konprann? Kòmante sou chanèl la, e kite yon like, kite yon abòne, e abòne sou li, e kite yon love, ou konprann? E ba nou pous la tou, e sa t ap rann nou avanse, ou konprann? Ou konprann timoun mwen yo? Enben ayo timoun mwen yo, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan wè nou timoun. M kontan, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan wè nou. Ale sou chanèl la e n ap jwenn bon ti bagay t ap fè kè nou kontan. E n ap jwenn bon ti bagay t ap fè nou ri sou chanèl la. Timoun, m ankouraje nou. Ale, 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 ale pou n al mete lajwa nan kè nou. Apre Papa Bondye, se chanèl sa t ap mete lajwa nan kè nou apre Papa Bondye. Paske moun ki konn bay lajwa, se Papa Bondye, men lè n al sou chanèl la, e lajwa ap kontinye lakay nou. Tout timoun, tout granmoun, abòne sou chanèl Jene Production.